Imaj sa n ap gade a la mezanmi, se pa imaj Etazini, se pa imaj Lafrans, se pa imaj Angletè. Sa se imaj yon peyi nan Karayib la, yon ti peyi 16 kilomèt kare pati olandèz Sen Maten mezanmi. Gad jan yon peyi ilimine, gad jan yon peyi chaje limyè ladann, pa gen fatra, pa gen malpwoprete, tout kote gen politik ki egziste, men isi yo fè politik men yo pa sèvi a fatra, yo sèvi a pwòpte pou yo fè politik. Mezanmi lè n ap gade yon peyi konsa mezanmi, ti Sen Maten 16 kilomèt kare, yon peyi klere konsa mezanmi, anpil nèg nan palman an k ap fè chawa, k ap fè tenten, èske nèg sa yo y ap fè peyi e yo vwayaje nan peyi ki pi gwo ke Sen Maten, yo wè kòman peyi ap òganize, peyi ap avanse. Mezanmi gade yon ti peyi mesye. Pou nou wè yon peyi bèl konsa mesye pa gen fatra ladann, tout lwa, dwa moun respekte, e manje pa yon liks pou moun sa yo, e ladann m ap viv nan pati olandèz. Pati fransèz lan, i mezire 26, 27 kilomèt kare. An tou, lè w pran yo adisyone yo, mezanmi sa pa bay menm 40. Lè 2 Sen Maten. Paske gen 2 Sen Maten. Gen Sen Maten pati fransèz e pati olandèz. Mezanmi gade yon peyi jan l ilimine. Se pa yon sèl kwen m ap pran. Mezanmi, sa se pa la Hollande, hein, sa se pa la France, sa se pa Etazini. Pou n ap gade eta yon peyi, jan politisyen yo ap fè yon peyi eta sa. Gade Ayiti te ka fè plis ke sa, e nou te konsa mezanmi. Sa vle di se mantalite nèg yo ki pa bon, yo vwayaje, bann palemantè sa yo, y ap fè voksal nan palman, epi yo di y ap fè peyi. Mesye, Mesye gade yon peyi pou nou wè. Mesye fò nou kite ipokrizi lakay nou mesye. Gade ti peyi konsa mezanmi nou kite ap avanse pase Ayiti. Se malpwoprete nap fè, fè chawa nan palman an. Bann chyen.